Nou remake gen yon aktivite, yon fòm de fouy e doperasyon ki gen nan Petyonvil la. Kòm ou fèk nome kòm CP nan Petyonvil, di nou nan ki objektif w ap fè operasyon sa a jounen jodi a. Rezon k fè nou nan lari a e n ap kontinye nan lari a, se ke Petyonvil gon defi a leve. E nou vle fòk defi a leve, fòk defi a leve, lequel c'est l'insécurité de Pétionville. Nou bezwen fòk defi sa leve. Nou vle pou tout moun Petyonvil sòti vake a okipasyon yo nan nòmalite yo. Men nou remake toujou gen de komisè ki la nan Petyonvil, men toujou gen ensekirite nan Petyonvil. Kisa w ap pote kòm nouvote, piske yo toujou pale pa gen mwayen, kisa k pral pèmèt ou reyisi nan pwoblematik ensekirite ke w vle lite kont li menm? Pa gen mwayen, men n ap fè sa yo rele optimizasyon. Optimizasyon, nou itilize mwayen de fèb, fèb mwayen ke n genyen an, n ap itilize l, e fòk popilasyon an jwenn sèvis, e fòk tout moun jwenn sekirite. N ap optimize. Wi, men sitwayen yo ta renmen sòti nan nwit. Jiska prezan, yo pa ka sòti nan nwit nan Petyonvil. Sitwayen, bon, sitwayen pral sòti wi la. N ap fè prevansyon e n ap envesti lari a. E fò n wè l, n ap envesti l ak tout moun. E m swete fò ke pase yon bòn fèt. E la fèt, sitou la fèt de Noël, tout moun pè. Nou bezwen retire lapè kay moun yo, men nou bezwen kolaborasyon tout moun. Men pou jwenn kolaborasyon an, men pa rapò a lame Ti Makak ki fè moun yo pa ka monte Laboul 12, e gen gwo pwoblèm anwo a, èske gen de nouvèl estrateji pou moun yo omwen ka bloke lame Ti Makak? Nou gen estrateji, nou pa ka bay li piblik. Estrateji yo nou sanse genyen yo, e lè rezilta ap tonbe, tout moun ap kontan. Men kouman w ap regle pwoblèm moto yo? Moto yo menm nou de konsè avèk majistra vil la, nou pa ka travay san premye sitwayen vil la. De konsè avè l, de konsè ak popilasyon an, n ap kòmanse, e sa nou kòmanse fè la, retire, kraze estasyon ki pa dwe nan plas li. E nou lanse yon mesaj bay tout mota yo, kote bank pa pou ou, kote gran antrepriz pa pou ou. E nou jwenn ou la, n ap arete w, n ap mete w yon kote, e de konsè avèk meri a, de konsè avèk popilasyon an. Wout Frè pa t gen gwo pwoblèm. Rapidman, yo di gen, yo enstale gang nan Wout Frè e nan zòn Dèlma tou, men ki nan jiridiksyon Petyonvil la, gen de bandi k ap opere. Èske nou menm nou okouran de sa, nou konsyan de sa? E kisa nou pral fè pou moun sa yo? Paske tanzantan yo ap anlve yon moun nan Wout Frè. E dènyèman, nou gen yon responsab akademi ke yo tiye sou Wout Frè. Radio Télescoop imedyatman n enfòme, n ap fè sa yo rele a tolerans zewo. Tolerans zewo, pa gen bagay nou p ap tolere. Lè yon kote, lè w nan yon kay, timoun ap fè dezòd e paske pa gen granmoun. Men imedyatman gen granmoun, fòk lòd retabli. Nou resevwa w jodi a, nou wè w nan lari a, e kote w ap fè operasyon avèk nouvo komisè Petyonvil la. Èske w ka di nou ki tip de pwoblèm Petyonvil genyen menm, paske m konnen kòm majistra ou okouran de sa ki ta dwe fèt pou rezoud pwoblèm ensekirite nan Petyonvil? Ok, objektif nou kòm etanke majistra premye sitwayen komin Petyonvil, e djòb mwen se garanti sekirite e sitwayen nan komin yo avèk nouvo komisè ki apèn vini la, ki apèn enstale a. M panse avèk komisè Aladin, n ap voye yon siyal bay popilasyon an, ke mwen menm etanke majistra Petyonvil, n ap frape pye n atè pou n met sekirite anndan komin nan. Wi, men nou remake konn gen pwoblèm nan Jivena, konn gen pwoblèm bò mache yo. Èske ou metrize kesyon tout pwoblèm sa yo konn gen nan nivo sa? M kwè si w ap swiv, si w ap swiv jounal la, men m kwè se yon pwoblèm ki metrize. Si m pa p metrize pwoblèm Jivena, nou pa t ap ka mache nan Petyonvil la. Ou wè nou, n ap metrize yo e n ap kontinye fè sa. Kouman w pral rezoud pwoblèm fatra nou remake yo? Èske w gen mwayen nan men w? Èske w ap travay an desanm nan, Petyonvil kapab plizoumwen pwòp? GPPC, m ta renmen w fè yon koudèy sou wout Frè pou w wè kòman wout Frè ye. M ta renmen w fè yon koudèy sou Dèlma, pase sou Jivèna, desann nan Panamerikèn nan, kounye a la w ap wè kòman l ye. Djòb mwen, m gen Leta santral la ki ede m. M ap voye yon gwo kout chapo pou PM nan tou ki ede nou avèk DCA, minis travo piblik la, direktè SNGRS lan ki ede nou avèk CNE ki ede nou. M ap di yo kontinye kenbe ansanm avèk nou pandan peryòd Nwèl lan pou nou kenbe komin lan pwòp. Èske w ap kolabore menm jan w te kolabore avèk ansyen komisè la ke yo transfere Jakmèl? Mwen menm, djòb mwen etanke majistra prensipal, se kolabore avèk lapolis pou nou met sekirite la, nan komin lan. E m ap mande pou tout majistra ki nan è metwopolitèn lan, fè menm bagay ansanm avèk nou pou yo kolabore avèk komisè ki nan zòn yo a. An menm tan tou, m ap voye yon apèl bay popilasyon petyonvilwaz la avèk petyonvilwa a k ap tande m. Fòk yo kolabore avèk lapolis pou yo bay lapolis enfòmasyon pou nou ka trake bandi.